Nan videyo jodi a nou pral pale w de kòman ou kapab mete anpwent sou WhatsApp ou. Byenvini sou chanèl Android pou Dinan, jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou. M panse ke si ou rive sou chanèl sa pou la premyè fwa ou kapab vizite chanèl la, konsa tou ou kapab kite yon grenn abòne. Donk se youn nan fason ou kapab sipòte nou. Donk pou mete anpwent sou WhatsApp telefòn ou se byen fasil. Kòman ou pral fè sa? Wap klike sou WhatsApp la, lè ke ou fin monte sou WhatsApp la, epi wap klike sou Settings osinon Paramèt, men se sou 3 ti pwen anlè yo wap klike. Lè w fin klike sou 3 ti pwen anlè yo wap klike sou Settings Paramèt pou plis presizyon. Aprè sa wap klike sou Privacy oubyen Privacy an fransè. Aprè sa wap glise men ou moute konsa, epi wap klike sou anpwent, anpwent lock, epi wap klike sou Unlock with anpwent, epi wap klike sou Setup anpwent, epi wap klike sou OK. Donk yo di la fò setup anpwent lan. Donk kòman ou pral fè setup anpwent sa? Wap klike touswit nan paramèt telefòn ou. Lè ke ou rive nan paramèt la, ou prale mete yon anpwent sou telefòn nan. Donk map tou fè videyo sa yon fason ke ou kapab mete anpwent sou telefòn nan spesyalman. Donk la wap moute sou security, epi ou prale sou anpwent lan la, epi wap klike sou li. Lè ke ou rive la, epi wap di ou pou konfime modpas ki sou ekran telefòn ou an, jis yon fason pou yo ka konfime ke se mèt telefòn nan kap mete anpwent lan. Donk map mete kòd ki sou ekran telefòn mwen an. Epi wap klike sou anrejistre. Epi kounya la ou pral jwe men w kote anpwent lan ye. Wè ou montre m kòman m fè l. Wap jwe men w, wap pase dwèt ou, wap pase dwèt ou, wap pase dwèt ou jiskaske li 100%. Ok, wap pase dwèt ou, wap jwe men w, wap pase dwèt ou, wap pase dwèt ou nan kote anpwent lan ye a. Gen telefòn se sou bò yo pran anpwent, gen telefòn tou se pa dèyè yo pran anpwent. Donk wap klike sou OK. Lè ke ou fin klike la, epi wap retounen sou WhatsApp la. Donk lè ke ou rive sou WhatsApp la, epi kounya la ou pral aktive l. Kounya wap klike sou ti bouton aktive a, konsa, epi yo di w pou konfime. Donk mwen menm, map konfime, wap mete dwèt ou dèyè telefòn nan oubyen nan bò a, sa pral depan de ki kote anpwent ou an e telefòn ou an pran anpwent li a. Donk la, anpwent mwen deja aktive. Donk, ti bagay sa yo nap gade anba la, ti meni sa yo, ok, se kisa yo ye? Meni yo kisa yo ye? Yo di w konsa, lè ke ou sot sou WhatsApp la, ki kantite tan ou vle pou anpwent lan moute. Donk si w peze 30 minit, sa vle di ou dekonekte sou WhatsApp la la, se aprè 30 minit anpwent lan ap moute. Si toutfwa tou ou klike sou 1 minit, se aprè 1 minit anpwent lan ap moute lè ke ou soti sou WhatsApp la. Pa bliye abòne avèk chanèl la e pa bliye kòmante pou nou di m ki jan de videyo ke nou vle mwen fè pou nou nan pwochen videyo a. Donk babay tout moun, randevou a la pwochèn.